E pa tann dat non l mete m kanpe la, l pa janm vini. Epi kounye a, si se mwen menm ki te mete l kanpe la, m pa t janm vini, ou t ap tande. Mwen m pa ka nan bagay sa, mwen m p ap pran nan men n ankò. L ap vin la, l ap plake la. Ebyen la, m pa ka pa pran menm, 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 wouch. E, li rive sou mwen. Ya! Ay! Ay! Sa gen fè grimas konsa? Ay, ay. Men jodi a la, m ap deplase la. Sa gen fè makak konsa, kisa l sanble la? M ap tann ou lontan la. W ap tann mwen lontan, ou te konnen m te nan wout la? Oh, dat m ap gade w la, m wè w kanpe. W ap gade m. Kot nèg ou a, lwa la? Li pa la non, sa w genyen? Tonnè kraze m, fò w renmen avè m, jan w vle a. Pou m renmen avè w, kòman w pral fè pou m renmen avè w la? Jan w vle a, w ap renmen avè m. Manti wi. Sou wè sa manti wi. Padon. W ap renmen avè m? Non, yo pa fòse moun renmen a moun. Dayè moun ki a dan pa ka mòde, alevwa mazora. M pa renmen a moun alevwa grapyay tankou presyon, manti, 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 presyon. Ou p ap renmen avè m? Non. Ou p ap renmen avè m? Non. Tonnè kraze m jodi a m ap tchou. Manti. W ap jwenn sa, antre floup, soti flap.